Mwen swete nou tout byenvini sou chanèl pa nou an. Ebyen jodi a m vin pale nou de Richard Cavé, Kenny, Blaze-One. Nou gen Richard Cavé avèk Kenny, moun sa yo ki gen yon mizik ke yo pral soti. M ap mande w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, epi pa bliye pataje videyo a. N ap kite ti bout videyo sa pou wè kijan w kapab abòne avèk chanèl la anvan nou ba w plis detay. W ap bay yon like, w ap peze abòne ou subscribe, peze ti klòch la pou w pa rate okenn pwochèn videyo ke m ap lage. Ebyen jan w t ap gade a la se konsa w kapab abòne avèk chanèl la. Ebyen jan nou te di w la nou vin pale w de Richard Cavé, Kenny, Blaze-One. Ebyen nou konnen Richard Cavé se yon gwo atis, se yon atis ki fè plizyè mizik ki fè hit. Pa egzanp si nou t ap pran Kriminèl, Kansè, epi nou gen Kenny ki fè Si m te konnen featuring avèk Baky, anpil bèl mizik. Ebyen m kwè ke nèg sa yo fè anpil bèl mizik ki depase 1 milyon views sou YouTube. Epi nou gen Blaze-One ki gen yon nouvo mizik ke l pral lage. Ann envite w gade ti bout videyo ke Kenny, Richard Cavé te poste sou kont Instagram yo. Ebyen jan w t ap gade la, se ti bout videyo sa ke Kenny epi Richard Cavé te poste sou kont Instagram yo. Epi nou gen Blaze-One ki gen yon nouvo mizik ke l pral lage nan jou yo la. Ann al gade ti bout videyo ke Blaze-One te poste a. Ou mèt pale w pa panike m, menm si w te avè l anvan, ou mèt pale w pa panike m. Eh, ou mèt pale w pa panike m, ou di se ou k te pèdi l, ou mèt pale w pa panike m. Non, non, ou mèt pale w pa panike m, tout zòn nan pase sou li, ou mèt pale w pa panike m. Eh, eh, ou mèt pale w pa panike m.